Depi kèk jou, sou tout rezo sosyal, se yon sèl pawòl k ap pale, Petwokaribe, Petwokaribe, Petwokaribe. Ou tande non an, ou tande sòm ki gaspiye a, èske w konnen vrèman kisa Petwokaribe a ye? E kisa sòm sa ki gaspiye a te ka fè pou Ayiti? Ebyen mete w alèz, ouvri zòrèy ou, ouvri je w, mwen menm Wilky Toussaint pral fè w konprann akò sa. Nan konsèp Petwokaribe a, nou jwenn 2 mo. Nou gen dabò petwo ki koresponn a petwòl e Karibe ki koresponn a Karayib. Kòm nan rejyon sa n rele Karayib la, gen Venezyela ki tou pre a, ki se yon gran pwodiktè de petwòl, ebyen li deside fè yon alyans avèk yon bann lòt peyi nan Karayib la, donk pou l kapab ba yo petwòl a ti pri. Si n ta ka di l konsa. Ebyen, se nan optik sa a, an 2005, Venezyela deside mete sou pye alyans sa a avèk kèk lòt peyi nan Karayib la, aktyèlman ki gen 18 manm, ke yo rele Petwo Karibe. Fòk mwen di n tou, Ayiti pa t nan Petwo Karibe. Fò pa bliye, nou an 2004, koudeta, 2005, tranzisyon. Donk, Venezyela di l pa konn gouvènman sa yo ke Tonton Sam vin mete pou nou. 2006 rantre, eleksyon fèt, René Préval monte prezidan, Ayiti rantre nan Petwo Karibe. Kijan akò antre Ayiti e Venezyela ye? Venezyela prete Ayiti petwòl. Leta ayisyen vann petwòl sa a ann Ayiti bay tout lòt konpayi ki vann pwodui petwolye yo. Ebyen se BMPAD ki se Biwo Monetizasyon dè Pwogram Dèd o Devlòpman. Hum! Pwogram dèd o devlòpman, gwo tèm papa. Ebyen lè gaz la vini soti Venezyela, se nan men BMPAD li vini. Se li menm ki distribiye l bay lòt konpayi yo. Yo menm yo al avèk gwo kamyon yo pou y al achte gaz nan men BMPAD ki se machann an gwo, k ap vann pou Leta. Epi nou menm, nou al avèk ti galon nou pou n al achte an detay nan men yo. Nan kòb gaz Leta vann nan, li genyen pou l bay Venezyela yon ti pati ladan nan likid. Epi, rès la, l ap bay li sou 25 an. Avèk yon to enterè 1 pousan, sa vle di sou chak 100 dola, nou gen pou n bay Venezyela yon dola. Tout lajan sa te sipoze ale nan pwojè de devlòpman pou te fè figi Ayiti chanje. Ebyen, m pral jis pran kèk egzanp la ki baze sou kèk done nou konnen deja, epi k ap pèmèt nou konprann ki bò Ayiti te ka ye avèk sòm sa a. Atansyon, mwen pa di se egzakteman sa yo nou ta sipoze fè, men se jis kèk egzanp ki montre ke, avèk lajan sa a, nou te kapab gen anpil nan sa mizik ak karaktè sosyal yo toujou ap dekri yo. Ann pran inivèsite. Konsèy inivèsite leta a te reyini, yo te deside se Damyen yo t ap konstwi kanmpous inivèsite a avèk tout 11 antite yo. Li t ap koute 200 milyon dola ameriken. Ebyen, imajine nan lajan sa a, nou te di nou t ap bay peyi a 4 inivèsite konsa. Sa ta fè 800 milyon dola ameriken. E si n desann pi ba? Repiblik Dominikèn bay Ayiti yon inivèsite Limonad. Li koute 50 milyon dola ameriken. Nou te ka di, n ap bay chak depatman yo yon inivèsite konsa. T ap 10 inivèsite, sa ta fè 500 milyon dola ameriken. Ann pran lise. Konstriksyon lise Petyon ki fèk fèt la, li koute 8 milyon dola ameriken pou 2500 elèv. Li gen bibliyotèk modèn, sal enfòmatik, avèk koneksyon entènèt, oditoryòm pou 250 plas, enfimri, teren espò. Nou te ka konstwi 50 lise Petyon nan peyi a ki t ap koute 400 milyon dola ameriken. Ann di yo pa t ap konstwi nan anvègi sa. Avèk 400 milyon dola, yo te ka bay peyi a plis ke 200 lise, lè n konnen lise nasyonal de Sen Jan di Sid konstwi pou anviwon 500 mil dola ameriken, 33 milyon goud. Kounye a ann pran agrikilti, ki se sektè pa m. Jan m te di l odebi, tout sa n ap fè yo, n ap fè yo apati de done n konnen deja. Pou n sitiye nou dabò, n ap kòmanse avèk Agritrans. Tout Ayisyen sonje Agritrans, nèg bannann, Jovenel Moïse, 58 tyèm prezidan de la Repiblik. Ebyen, pwojè sa a, se te yon pwojè 27 milyon dola ameriken ki te genyen pou l te mete nan tè 2 milyon pye bannann sou 1000 ekta. M konnen tout Ayisyen renmen ti foutbòl yo. Ebyen, yon teren foutbòl pou yon match entènasyonal se 7000 mèt kare. Nou konnen yon ekta li vo 10,000 mèt kare. Ebyen, jaden Jovenel Moïse la, oubyen fèm Jovenel Moïse la, li sou anviwon 1428 teren. Pou n ka gen yon ide de 1000 ekta. Si n te deside plante bannann pou moun manje epi pou n te ekspòte, ebyen nou te ka gen nan chak depatman yon fèm Jovenel Moïse la. Sa t ap koute 270 milyon dola ameriken. Yon egzanp pou diri, konsomasyon diri nan peyi a evalye a 500 mil tòn metrik pa ane. Pou n gen yon ide, se 20 milyon sak diri. Epi 80 pousan ladan l se enpòte nou enpòte l. Sa ki koresponn a 400 mil tòn metrik. Nou pwodui sèlman 100 mil tòn metrik. Fè kont eksplwatasyon pou yon ekta diri. Dapre agwonòm Michel, Western Peace Agro, pou w pwodui yon ekta diri w ap bezwen 39 450 goud. Anviwon 600 dola ameriken. Pou vale Latibonit lan. Pou nou ta pwodui 500 mil tòn diri n manje pa ane a, nou t ap bezwen 165 mil ekta. Avèk yon randman 3 tòn alekta, li t ap koute 100 milyon dola ameriken. Kounye a pou lopital. Ann gade. pou kèk lopital nou gen nan peyi a. Nou gen lopital Mibalè a, li gen 260 li, li konstwi pou 25 milyon dola ameriken. Nou gen lopital Sen Franswa de Sal ki gen ladann 190 li, li konstwi pou 22 milyon dola ameriken. Lopital Bèna Mez, sèlman 50 li. Nou gen lopital jeneral la k ap konstwi pou 83 milyon dola ameriken. An gwo, nou pa gen lopital nan peyi a pou popilasyon. La Matinik, ki tou prè nou la, li gen yon sant ospitalye inivèsitè, li genyen 1506 li, li konstwi pou 195 milyon dola ameriken. Nou te ka gen 2 konsa. Kounye a pou wout, depi lontan nou toujou tande yon diskou, yon kilomèt wout koute yon milyon dola. Ebyen, nou te ka konstwi 600 kilomèt wout, t ap koute nou 600 milyon dola. Nou te gade koup di mond lan, gen yon stad an Risi ki rele Kaliningrad. Li te konstwi pou koup di mond lan. Li pran 35 mil moun epi l koute 296 milyon dola. Nou te ka gen sa. Pou n fini, ann pran ayewopò. Dapre yon sit yo rele CPDP, yon ayewopò entènasyonal ka koute 450 milyon dola. T ap gen 2 ayewopò entènasyonal ki t ap koute nou 900 milyon dola ameriken. Nou pa t ap rich, men avèk lajan sa a, nou t ap gen anpil nan sa mizik ak karaktè sosyal yo toujou ap dekri yo.